Vwala, madam, mesye, zanmi entènot Tchaka Lakay, jodi a nou prezan sou kanal Rivyè Masak lan pou n kapab fè w viv kòman travay yo menm li kontinye. N ap gade plizyè moun ki la a, ki kontinye travay la, mete gabyon e nan dlo an pou kapab pèmèt ke kanal li menm li kontinye vanse pou kapab rive nan fen. Al vin gade kòman mesye yo menm kontinye gabyon an, kòman gabyon an li menm li kontinye. Nou menm se Tchaka Lakay. Pa bliye jwe bòlèt ou nan Nana Loto, Nana Loto se meyè bòlèt pou kapab jwe bòlèt ou. Se gen la, peye la, tout kote ou ye, tout kote ou ye nou menm. Nou pa nan voye pou nou pa nan voye monte. Jwe bòlèt ou nan Nana Loto, Nana Loto se meyè bòlèt pou jwe bòlèt ou. Jan n di la madam mesye, n ap gade kontinye gabyon an kòman li menm kontinye poze, n ap gade panye, panye ki nan dispoze, y ap voye wòch la pou kapab mete nan gabyon an, ok madam mesye. Sa vle di ke nou la pou n kapab fè nou viv kòman travay la li menm li ye nan moman n ap pale avè w la, madam mesye. N ap swiv la, e se konsa e travay la li menm li ye. Nou se Tchaka Lakay, e nou tout kote nou menm, depi gen enfòmasyon nou tout kote. Sa se figi kanal Rivyè Masak lan, kanal Dite an, donk kote ke nou rekonèt ke kisa kanal sa li menm li reprezante nan vizaj dyaspora nou menm Tchaka Lakay. Nou prezan pou nou kapab fè nou viv kòman e kanal li menm li ye, ok? Se konsa kontinite a li menm li ap fèt, madam mesye, ok? Ban m fon ti pase, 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 ban m fon ti pase. Ok, mèsi. La, e nou, mesye Tchaka Lakay, nou t ap mande pou nou fon ti pase, pou nou al tande. E PR, kanal pi rèd nan Malfeti, kote ke nou pral alimante e fòme yon sistèm dirigasyon ki ap pase a 7.5 kilomèt. Ou ka konprann kote n ap soti depi nan ekstremite 2 Maryon pou nou kapab antre nan yon zòn ki rele Gad Salin. Ok, kote nou pral pran dlo a pou nou al kapte l nan anbouchi ki genyen Gad Salin nan. Menm pandan nou fè sa, n ap twouve tout kano segondè yo nan tout 7 mèt lineyè de trajè. Peyi Dayiti, pou pèp ayisyen an, men kisa nou di ki dwe fèt e ki pral fèt. N ap fè yon kaptaj ki pou ramase tout dlo sa yo. E se pou rezon sa ki fè nou mande e rekòmande a tout jèn, a tout pwofesyonèl ki genyen nan peyi Dayiti pou yo vin patisipe pou ke nou kapab reyalize e pou nou kapab devlope peyi a. Nou mande enjenyè nan Nò, enjenyè nan Nòdès, enjenyè nan Latibonit, enjenyè Plato Santral yo, enjenyè nan Nòdwès yo, enjenyè nan Lwès yo, enjenyè nan Gran Sid yo, nou mande pou prezans yo kapab prezan nan Ho Maribawo, nan Malfeti, nan Pòdepè, nan Gran Sid, nan, alò nan Gran Nò osi, nan sant peyi a. Tout kote ki gen dlo, paske travay sa yo, se travay piblik yo ye, travay sa yo pa gen mèt, se travay pèp ayisyen an. Se travay pou tout jèn, se travay pou tout vyeya. Se travay pou dyaspora yo, pou tout Ayisyen, tout pwofesyonèl yo, enjenyè, agwonòm, medsen, vin bay patisipasyon pa nou la, menm jan m bay tèt mwen benevola pou n reyalize kanal sa yo, ebyen vini tou, n ap tann nou. Nou di w byenvni. Travay la pa travay enjenyè Claude. Travay la se travay nou, se travay yo, se travay li, se travay tout pèp ayisyen an. Pa genyen kanpe, tout Ayisyen, tout enjenyè vin jwenn nou la, nan kanal la, pou travay la avanse. E pou, anvan n rive pi lwen enjenyè, moun yo bezwen konnen nan ki nivo travay malfeti a li ye. E travay malfeti a nou deja genyen 3,5 kilomèt ki gentan fin fouye. Piske nou gen 3,5 kilomèt ki gentan fin fouye, nou ap travay sou grade yo pou nou kapab ba l fòm jewometrik idwolik nou bezwen an. Ebyen, pandan n ap travay sou grade yo, nou gentan fin voye topograf nou. Ekip topograf lan, m te ladan tou. Enjenyè Abdi te ladan. Enjenyè Toussaint te ladan. Ok? Enjenyè Toussaint Wilner wi. Yo tout, nou tout sa yo, nou te ale, nou t al pran pren yo, nou t al fè relve topo a, nou te bay grade yo. Nou genyen 3,5 kilomèt ki gentan fouye e nou genyen tèt kanal la. Nou kòmanse resevwa materyo pou li. Sa k fè nou poko demare, se paske i gen pwoblèm sosyo politik lan. Pa rapò a sitiyasyon peyi a kounye a, se sa k fè nou kanpe. Men nou t ap demare. E se pou rezon sa ki fè nou di w nou fon ti rekile de prezantasyon de pwojè dezyèm kanal dirigasyon ki ap fèt nan Malfeti an. Apre sa nou ta pral prezante pwojè sa a laprès, tout moun ap konnen men konbyen siman, men konbyen fè, men konbyen gravye, men konbyen wòch nou pral bezwen pou ke nou kapab fè, pou nou fè tout travay la. Men garanti ke komite a avèk ekip teknik lan bay kominote a nan 5 mwa fò mache nasyonal lan kapab transfòme e fò ke tout danre yo kapab diminye ekonomikman. Si yon lo kalalou te konn vann 5 dola, li sipoze desann a 3 dola. Paske nou menm nou patisipe e pèp ayisyen devre e kominote ayisyèn nan, nou menm ekip teknik yo, nou menm enjenyè agwonòm yo, nou mete tèt nou ansanm pou ke nou devlope peyi a. E se lè 11 depatman, paske ou pa kapab mete dyaspora yo deyò, se onzyèm depatman an. Ebyen pou rezon sa, nou menm nou prè avèk tout moun, tankou jan ke nou genyen enjenyè Chena Martial ki se sipòtè nou, enjenyè Chena Martial ki se gid nou, kèlkeswa sa n ap fè nou rele l. Idèm ke enjenyè Nader, ansyen minis travo piblik la. Moun sa yo se coach nou, moun sa yo se yo ki di enjenyè pa entimide, pa pran nan pwovokasyon, tèt dwat, pa gen oken travay piblik k ap kanpe nan peyi a. Kisa ki pi ijan an tèm de materyo e materyèl pou de. Gabion an aval, lateral goch, lateral dwat ap kontinye. Y ap avanse a gran pa. Nan moman n ap pale la, jodi an nou konnen nou deja se mèkredi 31 janvye 2024. Vwala, e n ap kontinye swiv kòman travay yo menm yo ye la, li ye la. Donk, nou toujou nan espas Grabyon an la. Nou toujou nan espas Grabyon an e n ap gade kòman travay yo li menm li ye la. Sa vle di men espas Grabyon la ki ap vanse. Se pou nou gade rivyè a jan li ye. Jan te la n ap gade travay kanal la, donk kòman li menm li ye nan moman n ap pale. Sa vle di Grabyon li menm ki prèske fini, donk e n ap gade kòman panye ki ta fin ranje. Panye ki ta fin ranje la, n ap swiv. E kòman sa li menm li ye. Travay la ap avanse, travay ki t ap reyalize nan tèt kanal la, yo sanse prèske a tèm. Vwala, n ap gade, genyen 2, 3 moun ki pa gen bòt nan pye yo. Lè m pale avèk yo, yo di se gen yo pa genyen. Depi ke gabion sa a fin enstale, nou ka konstate, e maten an la, e jodi an la, nou konstate ke e genyen. Konnen, nou menm fòk nou panse pou moun yo e k ap travay lan. Moun sa yo, n ap bezwen 3 bòt. N ap bezwen 3 bòt, bon mwen. 1, 2, 3. N ap bezwen 3 bòt pou nou kapab kontinye fè nou fè travay yo avanse, madam, mesye. Vwala, se konsa travay yo menm ye, nou pral kontinye mache e vanse pou nou kapab fè nou viv kòman e travay yo menm ap vanse nan kanal rivyè Masak lan, madam, mesye. N ap kontinye vanse e pou nou fè nou viv kòman sa li menm li ye. Se sa la nou ap fè ti mache. HD, HD. Nou la wi men. Bon ba ou men, m te Okap bro. M te Okap, maten mwen te la. Ok, la n ap mache pou n kapab fè nou viv kòman e travay la li menm ye la, n ap swiv. Ok la, n ap swiv la, n ap di, wè, ekip moun. Wè, m te di 3, wè, m te di 3. Ay, tout sa yo se bòt, wè, m te di 3, vwala, se bòt ki pou gen la. E tenis moun yo gen nan pye yo, wè. Wè. Ay, se bòt. Se tenis moun yo gen, ay, fòk nou konstwi yon 5 bòt. Nou pral bat pou nou fè demach pou 5 bòt la, pou kapab pèmèt ke mesye yo kontinye travay la, nou kapab wè gen ki gen gan, gen ki pa genyen, n ap gade. Ok? Ay, nou pral fè demach yon 5 bòt la, pou moun yo kapab kontinye. Tenis. Tenis. Sa vle di nou wè. Donk mesye yo gen bòt. Sa vle di m te di 3, se 5. Fè demach 5 bòt. Ap fè demach 5 bòt pou m bay sou kanal la. Ok. Sa vle di pou n ap gade travay la konsa. Se konsa travay la li menm li ye. Jile ansanm ak kas. Yes, nou bezwen jile, kas pou si yon wòch, pa egzanp, yon wòch ta soti yon sou tèt nou, pou nou ka pwoteje. Jile a tou pou idantifye ke se kantite moun k ap travay, travayè yo. Yes, m panse ke moun k ap ba live la tande, moun k ap ba live Facebook la ou menm yo tande. Nou menm nou bezwen jile ansanm avèk kas, kounye a nou gen bòt ansanm avèk gan, kounye a nou bezwen jile ansanm avèk kas. Alèz. Ebyen, ok, mèsi. Dakò, mèsi bokou. Ok, m te fè pale avèk. Vwala, nou t ap tande kòman nou t ap pale avèk youn nan bòs yo ki di yo bezwen jile avèk bòt pou kapab pèmèt ke yo pwoteje tèt yo, ke yo pwoteje pye yo. Vwala. Yo pwoteje pye yo, madam, mesye. Si nou wè. Pou nou kapab kontinye la, nou pral eseye panse pou nou kapab wè kòman ann fè ti mache. Ann fè ti mache. Ann fè ti mache. Anndan la, ann aprè. N ap fè ti mache. La, n ap fè ti mache pou nou kapab fè nou viv. Sa se toujou sou kanal Rivyè Masak ke n ap gade kòman sa li menm li ye la a, e nou pral fè nou viv. Ok. E vwala, sa se mi kanal lan, e kòman li menm ye. E n ap swiv kòman sa li menm ye. Sa se grabyon k ap poze la a. Sa se grabyon, e mi kanal lan, ok. Se kanal Rivyè Masak. Gade kòman sa li menm li nòmal la.